Èzili 7 kout kouto. Li mache ak Sen Nòtredam de 7 doulè. Se yon espri ki resevwa liminasyon, jou li se lendi, jedi, samdi. Dans le monde mystique, li rele Èzili 7 kout kouto. Anndan legliz katolik, li rele Nòtredam de 7 doulè. Alò, dam nan pa ka resevwa menm yon doulè non. Pou 7 doulè. Pou yo zonbifye moun, yo di w 7 doulè. Hum! Nou di, espri sa a, li resevwa liminasyon, moun al liminen nan pye l. Moun ale nan pye l avèk balèn yo se jou, e nou di w se jou lendi, jedi, samdi. Pa bliye tout espri yo gen jou pa yo. Tout espri demon yo, yo gen jou yo pou ale nan pye yo. Men byeneme, Èzili 7 kout kouto, li mache ak bawo. Se li menm ki responsab mond dè tenèb, sa vle di mond ki nan fènwa. Èzili 7 kout kouto, m ap redi l pou ou, li mache ak bawo, se li menm ki responsab mond dè tenèb la. Se li ki responsab. Ann avanse. Aprè bawon, se li menm. Pa bliye m te di nou, simetyè, mond dè tenèb la li menm, li patwone pa 3 nasyon. Premyeman m te di nou, ann ale, ann ale, premyeman m te di nou, simetyè li patwone pa 3 nasyon, premyeman m te di bawon, dezyèmman m te di Grann Brijit, trè byen pas, apre sa twazyèmman m te di Gede. Ebyen, dans le monde des ténèbres, nou di se Èzili, se kout kouto a, se li menm ki Gede a menm. Se li k fini aprè bawon. Kisa k pase? Espri Èzili se kout kouto sa. Se yon espri ki gen anpil fwa, espri sa li souvan pote manje bay moun nan dòmi. Pandan w ap dòmi, ou ka di w wè papa w ki te mouri pot manje ba ou. Oubyen tou ou wè chak w ap dòmi se avèk moun ki te mouri w ye, ki te mouri deja, se avèk yo w ye, w ap manje avè yo, w ap bwè avèk yo. Dan limedya espri sa al pote manje ba ou, li pwazone anndan w. Se sa k fè, gen moun lè yo leve, yo santi anba ti vant y ap fè yo mal, gen moun ki santi tout kò yo ap fè yo mal, anpil efè. Gen moun tou, depi li fin resevwa manje sa nan dòmi an, vant li moute men gwòsè. Nou pa konn jwenn ka sa yo? Kote vant li moute men gwòsè l, lajan depanse, lajan depanse, an verite, ou te mèt depanse milyon ou p ap jwenn solisyon nan lapriyè pou w vini. Nan lapriyè. Èzili 7 kout kouto sa a, se sa l fè l menm. Depi w ta remake, pandan w ap dòmi, ou wè mò ap ba w manje, yon moun ki te mouri deja, li pa yon pwoblèm pandan w ap dòmi pou w ap manje non, li pa yon pwoblèm ditou. Sa pral depann de espas la. Sa pral depann de pozisyon an. Men si w gade w wè se anba perisil ou ye w ap manje, anndan w pwazone. Anndan w pwazone. Ou la avè m? Kounye a la ou menm antanke kretyen, lòske pandan w ap dòmi, ou wè Espri a pote manje sa. Ou wè granpapa w ki te mouri lontan l pot manje sa ba ou? Men sa w ap fè. W ap fè apèl avèk Èzili 7 kout kouto. Ou di, Èzili 7 kout kouto, m rele w an jijman kounya. M pase w lòd. Ranmase manje w la. Manje l! Epi w ap wè w nòmal. Se sòlda ou ye, gen pou w gen lafwa e konsa li. W ap nòmal. M gen yon jèn fi ki t ap di m sa wi. Li di m li dòmi epi l gade l wè granpapa l ba l yon bòl manje. Li di nan dòmi an, li pa deside manje a, men l wè l pran nan manje a. Wi. Li di m depi l leve, li santi tout kò l ap fè l mal. Epi vant li menm. Kisa l fè? Li rantre nan lapriyè. Epi Dye fè gras. Lè w jwenn jan de atak sa yo sèl lapriyè. Se pa neglije pou n ap neglije a lapriyè non, mete plis aksan. Sa se premye bagay m ba ou. Èzili 7 kout kouto a li menm li fè, li pot manje bay moun nan dòmi pou l anpwazonnen w. Se li menm ki chèf nan bwè pisit. Dezyèm bagay, Èzili 7 kout kouto a li menm, se li menm ki chèf nan bwè pitit, fè fi fè avòtman. Yes, mete fi a an pèdisyon. Se li. Èzili 7 kout kouto. Gen anpil moun, depi pitit la kòmanse grandi, yon ti moman, yon san koule sou li, li pa wè. M gon jèn fi k ap di m sa wi. Li ansent yon bebe, depi l dòmi. Dèfwa l dòmi l gade l wè yon bout kabrit nikman parèt li sèvi avè l. Pa! San. Se Èzili 7 kout kouto. Ki brèl anndan w pou lòt espri ankò wi. Èzili kriminèl brèl anndan w. Chak pou timoun nan pase moute, paw li koule. Men ni. Lòske w remake yon bagay konsa, jèn fi yo sa bon pou nou. Timoun yo, se vini n ap vini. Lòske n remake yon ka konsa, rale espri Èzili 7 kout kouto, byen Èzili kriminèl la. Yon ti bebe li ye li menm, li sou moun. Epi rale, antre nan twòn nan pran epi. Chak ou pral kouche, pike l. Chak ou pral kouche, pike l. Chak ou pral kouche, si w santi w fèb, mande bakòp. Rejwenn yon sòlda, kanpe avè w. Epi l posib pou gen pitit. Anpil fwa, moun yo anndan legliz. Moun nan wè son dyab k ap bwè pitit la, o se Bondye k poko vle l gen pitit. Ou egare anpil. Bon son dyab k ap bwè l, chak li vini pou l moute, li desann, chak li vini pou l moute, dèfwa l konn rive sou 3 mwa wi. Timoun nan konn kòmanse konn fòme nòmal wi. Epi manman an nikman rete. Pandan m ap di nou sa, m jwenn anpil ka konsa. M tande anpil ka konsa. Se gade l gade l wè yon san tonbe sou li, timoun ale. Lè konsa, ou bezwen atake Èzili. Èzili? Legliz la pa la. Èzili? 7 kout kouto. Kriye dife nan kan Èzili 7 kout kouto. Dife nan kan Èzili 7 kout kouto. O non de Jezi. Espri Èzili 7 kout kouto a, li konn pran fòm gran paran w. An palan de manman w ki te mouri lontan, papa w ki te mouri lontan, gran frè w ki te mouri lontan, yon matant ou ki te mouri lontan. Anpil fwa l pran fòm yo, li vin di li grangou. Lè l vin di w li grangou, li egzije w pou ba l man. A, sa w la. Li egzije w pou ba l man, manje. Nou chak ki la. Depi n ta remake pandan w ap dòmi, se pa yè e pa jodi papa w mouri. Li vin di w pitit mwen, m grangou m wè nou, nou pa fè kay mete m, m wè nou pa janm bon m anyen. Èzili 7 kout kouto. Depi w ta remake manman w, yon gran, yon moun ki te chè pou ou, ki mouri e pa yè e pa jodi. Ki vini l di w konsa, Pitit mwen, m wè ou pa fè kay ban mwen, m grangou, nou pa janm ban m manje bagay. Èzili 7 kout kouto. Li pran fòm, tande wi, li pran fòm granmoun yo epi l parèt. Valè ka konsa nou jwenn? Kilè sa e te gon yon moun tap di yon bagay yo te gon dam legliz lan la poukisa li ale nan mond lan lale poul ka fè manje bay granmoun ki granmoun ansyen granmoun ansyen yes granmoun ansyen e pandan map di sa depi wè ou fin mouri ou pa gen okenn rapò avèk moun nan ankò ou ale deja. Sak fè mwen m rayi moun kap prepare antèman k pap prepare nanm yo wi mwen menm. Anpil moun ap travay, yap gade bèf, yap achte tè, poukisa lè yo mouri pou yo ka byen antere epi nanm nan menm yo pa bay sa okenn valè. Nap gentan konnen se nanm nan. Li pran fòm moun sa yo poul vin mande w manje. Lòske l vini li menm. Ou ka wè l vini konsa, epi ou menm ou prepare w, sa w al fè? Ou al fè yon sèvis nan bitasyon an. E pa sa? Ou al fè yon sèvis pou bay lwa yo manje. E pa vre? Ou al fè yon sèvis e pou bay mò yo manje. Men li, men kisa l ye? Afè bagay yap vin di w mès dè mò, lè mò mouri yap fè mès pou li, yo pral bagay, sa se grimas li ye. E sak fè je nou dwe ouvri. Kòman mès dè mò a? Yon moun ki mouri, ki ale, pa gen okenn rapò ansanm, ou pa gen okenn rapò avèl ankò non. Moun sa li pa gen grangou pou l ankò non kote li ye a. Sèl bagay si l mouri nan Bondye l ap rejwi, men si l mouri nan dyab l ap soufri. E konsa l ye wi. Depi mesye a lè w mouri nan dyab se soufri w pral soufri. Men depi se nan Bondye w mouri se rejwi w pral rejwi. Pastè Maggie egzanp la trè klè de manman l. Sèvant la di li pa mouri se rejwi l ap rejwi. Yes. Pa gen rapò antre antre nou menm avèk mò. Ou pral fè manje bay mò, kisa? Ou fouti pale avèk kretyen premye de 3 novanm yo non. Kretyen ki pral nan sèklè simetyè, pral fè manje, pral jete kafe, ap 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 retire bòl manje pou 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 manman, pou papa. An la goute pou l fin manje l, to kwè se Èzili sèl tout kout kap manje l pou ou. To kwè se paran w kap goute pou manje l pou ou. An e vre, m ap pale avèk moun ki nan sal la ki egare. Ou fin asepte Jezi, epi an maskay, pandan matant la prale, ou ba yon ti kòb. Poukisa? Pou mò a pa vin kase kou w. Kisa mò a ka fè w? Mò a pa ka vin fè w anyen. Lòske w wè yon atak konsa, se misye. Èsili sèk kout kouto a vini. Talè w gade w kòman l fache. Ou menm k ap pran senn nan levanjil pou w pran dlo. Anpil moun anndan legliz, o si m pa al sekle fòs la, o si m pa bay ti kòb la, o m pap pase sezon an, m ap mouri. Te kwè se Bondye w pa genyen. Ou nan twòp salte, lè yo di w kite peche, w pap kite peche. A rezon ou pè. Pa gen bagay ou pral fete fèt pou mò, ou pral bay mò manje. Pa gen tenten sa. Bagay sa li entèdi pou kretyen. Dezyèmman, lòske w al nan bitasyon, bitasyon an se kote w sòti, e pa sa pas? Bitasyon se pye bwa, gwo pye bwa yo te konn, granmoun yo te konn sèvi. Bitasyon se tout, se gwo, gwo bout wòch granmoun yo te konn sèvi nan zòn lakay ou. Nan zòn kote manman w te rete, ki mouri e pa yè e pa jodi. Se sa bitasyon an. Lòske w ale la, anpil fwa, ou wè moun yo reyini, yo touye bèf, yo touye kochon, yo touye kabrit. Epi yo ale la. Kounye a la, y al fè manje. O, m ap bay lèzansyen manje. M ap bay ansyen yo manje. Resepsyon sa a, men kiyès ki resevwa l pou ou? Èske li sèt kout kout po? Li resevwa l pou ou. Kòman w ta fè konprann pou papa w, manman w ki mouri, donk moun sa a s on moun ki ale, l ap tounen vin manje? Mouri mouri, nèt. Se pa n pa vle di l. Mouri mouri, nèt. O, m pral bay lwa yo manje. M pral bay lwa yo manje. M pral bay lwa manje. Sa sèvitè a di a fò. Ey, ban m di nou sa tou. Ban m di nou sa. Dèfwa, men li, wè, osi yo, nou plante gwo pwa, nou plante mayi, nou plante pwa kanko. Gen moun lè l jwenn gwo pwa, pwa wouj oubyen pwa nwa, li vann li pou l al bay lwa manje. Dezyèmman, depi sou pye l vann ti mayi a, l vann ti pwa kango a pou l al bay tenten yo manje. Epi li menm li kwit ti rafèy. E pa manti non. Yes. Yes. Ok, li mete bon vyann ladann, fè manje a byen gou paske si li pa bay li, li konnen dyab la ap pike l. Epi anpil fwa, moun konsa lè yo vin anndan legliz wa chich pa w. Moun konsa lè yo vin anndan legliz anpil fwa wa chich pa w. Bondye pa fè w egzijans, se sa w genyen wi, konsa Bondye ye, sa w genyen. Men dyab la li menm li egzije w. Dèfwa moun yo fin fè sèvis la, li vini li di mwen, gen youn ki vini, ah mwen m pa t manje non mwen anndan, m pa t bon bagay ankò. Ala bon son bagay. Nou tèlman pè lanmò depi n pa pè l. E sèl kretyen ki pa pè lanmò wi. Sèl kretyen. Nenpòt lè m mouri, m mouri. Sèl kretyen. Men depi moun nan mond lan se pa ti tèl dyab li ye, li pa ka pa pè. Men byeneme veye. E anpil fwa gen granmoun yo tou ki konn ap reyini fanmi pou y al fè kay, sè Rosemène w ap dòmi? Ey bon. Pou y al fè kay pou mete dyab la chita. Ey, tem di nou bagay. Gen bagay fò m di nou li paske n anndan legliz pou n pa tounen deyò a. Bon, lè w fin met dyab sa a chita, lè ou menm ou fin ale, pou kiyès l ap rete? Ok. Lè pitit ou fin ale, pou kiyès l ap rete? Pitit pitit ou. E dyab sa w mete chita la, lè l vle l pase l pike w. E konsa grimas sa ye. Depi w fè kay ba li, lè pafwa l pase l pike w, baw. O sa menm nan, e m wè l pa janm, m wè l pa janm vin ban m anyen, mwen m vola sa. Sa m ap di w la l reyèl, li reyèl, gen anpil paran, anpil granmoun ou konnen ki gen timoun, donk e dyab la nikman pase, li pike w timoun, paw! M ap raple m yon jèn ti gason, yon jèn ti gason. Bagay sa pase yon jèn ti gason nan zòn. Yon jèn ti gason, misye byen fini. Gon dyab nan bitasyon ki nikman vini pike misye. Pa. So, lè m tande bagay sa, m santi m san kwè. Prezans mwen. Se inikman jodi, demen. A gen moun tande tèt fè mal, vant fè mal, epi moun ap kimen dyab la. Sèl sòlda k ka fè yon bagay la. Sèl moun Bondye. Men byeneme dan le Seyè, lòske w al fè jan de sèvis sa yo, se pa a lòt espri w adrese, se Èzili, 7 kout kouto. Apre sa, anpil fwa lè nou sòti, wo, granmoun yo manje la, yo kontan. Kè granmoun yo kontan aswè a la, pase m sot ba yo kafe, m sot ba yo manje. Woy, m gentan konnen. Si yo pa t gentan fè preparasyon sa ou menm w ap fè la, depi sou tè a, kè yo p ap janm kontan. Kè yo p ap janm kontan, p ap janm kontan, p ap janm kontan. E sa k fè nou chak k ap tande m la, depi n mouri san Bondye, sa se zafè gade. Mwen menm, depi yon moun fin ale, mwen menm, mwen kè m pa sansib pou li menm ankò. M pa sonje w menm. M pa sonje w. Paske m di w kretyen an depi w wè l mouri, li ale dan la rejwisans. Rejwi l ap rejwi. Men payen an, se nan mizè l ale. Nan mizè. Ann avanse. Gen moun tou, anpil fwa, ou tande yo gen priyè pou y al fè pou granmoun. Sa se yon grimas li ye. Manman w fin mouri, papa w fin mouri, ou mete l anba tonm fin a sa. Tonm non fè a, kav la ou fè a, sa reprezante yon souvni. A chak fwa w gade l, ou sonje l, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm tonm nan, pa gen pwoblèm kav la. Pa gen pwoblèm non. Se pa yon pwoblèm, se yon souvni li ye. Ou gade l. Men afè tonm fin kraze, bagay, fò w refè, ou egzijan, si w al refè, fò sesi, si w pa refè, sesi. E pa pou kretyen. Kretyen an, m pa di kretyen pa fè l non, si w vle. Ou pa gen anyen k ap rive w. E kretyen, kretyen m ap pale wi, si w vle. M ap pale de kretyen wi. Si w pa kretyen, l ap kase kou w wi. Pale de kretyen. Oh m tande, e pa dat pa gran pa egzanp la, papa m la, li gen papa l ki mouri deja, epi kisa k pase, pas pa t gentan fè priyè a, epi kounya pas li mouri epi m tande mwen menm m al fè priyè. Ou pral fè priyè, ki priyè li ye la? Ou pral fè priyè, e anndan priyè sa yo, m tande gen 7 jou e vèn. 7 jou e vèn, chak swa vin limen dife, nan vandredi, fè soup, fè tenten, fè tenten pou mò a vin manje. Anyen mò a k vin manje? Èzili 7 kout kouto k vin manje. Nou te konn sa? Yes, evèn nan la pati avèk bawon, bawon Èzili 7 kout kouto. Depi m di w Èzili 7 kout kouto, se nan eskòt li, se nan menm liy nan m ye. M pa bezwen esplike w Grann Brijit, m pa bezwen di w sa, men se nan menm liy nan. Se espri demon sa yo vini. 7 kout kouto. Men li. Men byeneme dan Leseyè, veye. Papa w te mouri, priyè l pa t ko fèt, priyè l p ap janm fèt. Ou te fin depanse kòb nan, bon, gen yon bagay m wè moun yo fè isit, bon, kanmenm, yo kite yon prela nan kay la pou moun vin amize, li pa yon pwoblèm. Poukisa, lè w gade zòn nan pa gen mòg? Yon moun ki mouri isit, li ka fè 2 jou, 3 jou, e pa sa? 2 jou, 3 jou, bon. Fòse, fòse. Kòm Kayina gen anpil prechè, li ka fè w 3, 4 jou anlè a. Men anba isi a, zòn divye yo, li p ap kapab. Donk, se sa k fè moun nan oblije kite prela a pou moun vin vizite. Gen yon moun ki tonbe, apre yon semèn ou 2 semèn, epi yo fè yon resepsyon, epi li pa yon pwoblèm. Li pa yon pwoblèm. Men se lè w tande moun nan mouri e pa yè e pa jodi, aprè 2 zan, 3 zan, o yo pral fè priyè. Sa se dyab yo pral bay manje. Ki dyab ki pral manje a? Èzili. A, nou genlè pa la. Èzili. Di tonbe Èzili 7 kout kouto. Tonbe Èzili 7 kout kouto. Yè nou te ladan l, men jodi a, Bondye fè gras. Leve men w ak tout ou menm. Di mèsi anpil, Seyè. Mèsi anpil, Seyè. Yè nou te ladan l, nou pa t konnen. Se de tan inyorans. Men Dye fè gras. Li ouvri zye nou. Gen bagay nou pap fè e nou pap janm fè yo ankò. Tande sa byen. Chak zannimo yo touye pou yo fè sèvis la. Li sot fè sèvis la, epi pran pitit li ale. Nou pa konn tande sa? Mwen m konn tande l mwen menm. Se yon verite. On ti moman w tande, e dam sa a, li sot fè sèvis la. Bon, anpil fwa, menm dam ki sot fè sèvis la ale. M pa bezwen di w pou pitit li, pou pwòch li. Youn ale. Depi w wè, pa egzanp, lòt bagay nou bezwen gade ankò. Nèg ki pral fè charit nan legliz katolik. E sa k fè m mande nou chak ki la, fò n pa visye. Se pa tout kote pou w manje. Gen kote w rive se kwaze bra w gade. Se pa mesye a. Dèfwa nou menm goumen, nou menm joure. Pandan manje a pa menm pou nou pas ou konnen se obsèvatè ou ye, gen de kote ou ka kanpe pou ap obsève paske se predikasyon sa ye tou. Men byeneme veye. Dèfwa m konn ap pase m pral lekòl m devan legliz Sodo a mezanmi ou wè sa pran premye baw yap lonje sa ba yon lòt li gentan pran baw nèg lè w wè k vin fè lacharit la tande sa nou pat konn sa depi se moun ki fèb li jwenn nan espas la tout ap pase oh ki kilè dyab te bon konsa nèg la fon chodyè soup li pral separe pandansetan l pa gon bagay dèyè. Nap gentan konnen. E tout moun sa yo dyab la pike a, li menm se plis kòb li vin genyen wi. Li avanse plis. Uhmm. Dèfwa gen moun ki kontan lè yo vin fè chay. M konn wè sa, gwo, gwo, gwo chodyè diri, poul, bagay, bèl, e touye bèf. Kilè sa gon nèg e nan fèt jiyè a, nan fèt jiyè a misye vini. Donk on boujwa misye, misye vini, misye touye. Chak jou misye ap bay moun manje vyann, manje avèk vyann. Depi w ap pase, vin pran manje ti cheri, vin pran manje, vin pran manje ti. Vini, vini, vin pran manje, vini. Chofè moto, ti jèn gason nan lari, yo menm yo pa manje lòt kote, se la. Li gon bagay aprè. Nèg la pap vin touye bèf li yo pou granmesi non. Ou menm ki fèb la wap pa. E sak fè m di kretyen yo, moun Bondye yo, se pou nou pa visye. Lè w rive yon kote, ou wè manje ap bay, ou ka jwenn wap jwenn, ou pa ka jwenn, selon espas la wi mezanmi. Ou ale nan yon maryaj, gen de maryaj ou al asiste. Humm sa k anndan w nan pa pèmèt ou manje nan maryaj sa. Sa m di a klè. Gen de antèman ou al asiste, sa k anndan w nan pa pèmèt ou manje ladan l. Yes. Veye tou, pandan n rive sou pwen sa, lè nou ale nan yon konferans. Pou n pa fè sa. Anpil fwa moun y ale nan maryaj mezanmi, sa a pran bò sit li pran laba. Non, y ap separe bagay la, si l ka rive sou ou, la rive. Li pa ka rive, pa gen pwoblèm. Sèl bagay m pa janm fè pou moun, al nan afè moun pou manje. Depi wè m al nan afè w la, la m tou konnen m p ap jwenn manje. Paske m gon bagay lakay mwen. M kanpe la mwen, m wè m ap manje epi ti pitit sa menm la l p ap fè anyen, a! Anndan m pa di m manje ankò. Non, m pa ka wè li menm la, se menm nan machwè l menm jan misye rete a. Epi pou mwen m ap kout kiyè. Veye sa, veye, veye. Veye. Gen de kote kretyen an pa ka manje. Gen kretyen depi l jwenn manje l menm li pa gen pwoblèm, li pa gen pwoblèm kout kiyè. Non, se kretyen w ye. Se kretyen w ye. Oh oh. Se kretyen. Ou se kretyen. Bondye beni w. Ebyen nou te nou ouvri parantèz la poukisa? Pou n ka montre w etanke kretyen gen kote w pa manje. M gen yon moun ki fè m yon bagay ki mal, men m pa peche. Se li k peche. Li fè yon labouyi pou mò papa l. M pa konnen l fè m bwè ladan l. Mezanmi e pa fòt mwen m oblije bwè labouyi. M pa konnen. Non, m te timoun piti. M al ka pèsonaj la epi l fè labouyi a pou ansyen yo. Papa a te vin mande l yon bagay epi. E pa fòt mwen, men se kounya. Se sa k fè depi w rive ka yon moun, ou konnen manje a, depi w wè se yon vyann ou wè ki toufe, donk se sa pè espirityèl nou montre nou, papa byolojik nou, se sa l di nou, depi vyann nan toufe, m pa bezwen l. Si w ban mwen l ou fè peche. Pa ban mwen l. Pa ban mwen l. Ok, se sa. Men byeneme, tande sa byen. Ensilisèt kout kouto sa. Se pa de ravaj. Fòk nou wè mezanmi. Gen fanmi chak ane, chak ane fò y al fè manje bay lwa yo. Fò y al fè manje nan bitasyon an. Se pa lòt espri non. Se Èzilisèt kout kouto a wi. Depi w tande premye de 3 novanm rive. Woy! Anpil moun anndan legliz kè yo konn sote wi. Lè matant la vin di, nou prale wi ou menm sa k pase ou pap bay anyen. Epi, si w pa bay anyen lè n fini n ap lage yo wi sa yo pran. Kè w sote, anben, anben, wa pase lakay la bonè. Epi, ou bay yon mamit diri, ou bay yon po lwil. Anpil fwa jou a nou pa menm jwenn manje pou n manje epi n ap bay manje ou ap gaspiye. Kite kite sòt paske nou se kretyen. Men byeneme, nou di ke moun sa yo ki fè bagay sa yo, yo fè yo pou yo pa gen pwoblèm. Epi aprè yo fin fè sèvis la, Pwoblèm pi rèd. Yo fè sèvis la pou dechaje yo. E lè yo fini, mezanmi, dyab la chaje yo pi rèd. Si yo sot ba l kabrit, li mande bèf. Si yo sot ba l bèf, li mande de bèf. Dyab enkonstan. Se Bondye k bon wi. Se Bondye k bon. Lè n vin nan Bondye nou alèz. Nou alèz. Poukisa vire tounen m ap mande nou pou n kontribye nan lèv la pou lèv la ka avanse. W ap wè si te gen nan nou la ki te vrèman gen lajan la, nou nik mandike la, n ap bay, n ap bay, n ap bay yon sòm la. Gen anpil bagay ki t ap fèt. Bondye sitèlman ap ouvri zye m de espas la de bagay ki pou fèt la, se pa ti gras. Bondye li menm li bon, men dyab la li menm li egzije w. Pito w vann, pito w pa ka met yon rad sou ou. Dèfwa moun ap mache avèk vye rad la tou chire. Anpil fwa e sa wi, ou m pral fè priyè a la, priyè gran paran yo la pou m ka dechaje m la, aprè li tou ah ah priyè a pat gen fèt non se yon lòt bagay li vini a yon lòt dosye nan men veye di o non de Jezi m pap tounen dèyè ankò. O non de Jezi m pap tounen dèyè ankò. Tande sa, Lòske yon malfetè li pran foto w, Li pran rad li. Men ki kote l al avè l? Dans le monde des ténèbres. Nan simetyè l al avè l. Lè l ale nan espas sa avèk rad la, oubyen avèk foto, li gen kontwòl. Se kòmsi rad la vin reprezante yon kamera devan l, l ap gade w jan l vle, lè l vle l gade w. Lè l al nan simetyè avè l, men ki sa k pase? Se espri Èzili 7 kout kouto sa menm, se avè l moun nan al adrese. Epi l voye vin pike w. Se gade w gade w wè kè w ap fè w mal, kè w pa ka sipòte kè w. Vant ou menm ou pa ka sipòte sa. Vant ou ap fè w mal. San ap koule anwo anba. Nen w ap bay san, bouch ou ap bay san. Peni w ap bay san, vajen w ap bay san. Moun pa ka sipòte w ap rele anmwey. Èzili 7 kout kouto. Nou pa tande kòman li rele? S on espri frajil m di w. Men li, sa se youn nan demon k kenbe peyi a an otaj. Valè moun m ap di w sa ki transfòme konsa. Moun sa yo pa mouri, se yon transfòmasyon k fèt. M pa ka di moun sa yo mouri. Se yon transfòmasyon k fèt. Yo soti dans le monde visible, y ale nan yon mond envizib. Anba lanmè, y al antre la. Ou wè moun nan li kman rete. Woy, woy, m pa ka sipòte kè m, m pa ka sipòte kè m, paske w jwenn ka sa yo wi. M pa ka sipòte anba ti vant mwen, m pa ka sipòte, m pa ka sipòte, epi san menm kòmanse pipi. Alò se yon ka konsa n te jwenn laba wi. Ti dam nan rele epi li kòmanse ap, li kòmanse ap kimen. Epi san kòmanse ap sòti. San kòmanse ap sòti. Epi m gade imaj li kòmanse, li kòmanse yon lòt jan. Al doktè pap fè anyen pou moun sa, son òm de Dye pou jwenn tande. E sak fè anpil fwa nou gade òm de Dye yo mal. Anpil fwa nou kritike yo, nou pale yo mal. E travay yo pa gen pou yo fè k fè yap pede lapriyè. Ebyen se plede lapriyè yo wi kap ede w. Bon menm kote w jwenn tan pou priye? Tout la sent jounen w nan mache. Tout la sent jounen w nan jaden. Ebyen se yo menm ki atè a tout la sent jounen yap woule nan pye Bondye. Yap di Seyè jenerasyon sa e mete gras anndan m pou m sove dè jèn fi, dè jèn gason, dè pèsonaj. Yap plenyen nan pye Bondye. Anpil fwa se sèlman pale wap pale yo mal, menm yon bagay a bwè ou pa ka ba yo. Paske wap pede pale anpil de yo, poukisa? Achte sik ba yo, fè ji bwè ba yo, achte bagay pou ba yo fòs. Lè predikatè a kanpe la lap pale, se enèji kap sòti. Anpil fwa l pa dòmi, ou wè fòmasyon sa m prepare pou ou la, se di pou m ta di w. Dèfwa m santi m ta dòmi an epi m poko rive lè pou m dòmi, paske fò m byen prepare l ba ou, m pa ka ba w vye grimas. E m ka wè sa, tout pwen nou abòde la, m mete yo chita ba ou pou eksplike lòt moun li, si w pa pran l se ou. Èzili 7 kout kouto a depi w wè l parèt, san kòmanse ap bay, kòmanse ap bay. Epi yon ti kadè w tande piu oh Etèl ale vre Etèl ale vre E pa ale l ale bon l ap tande w Non lè konsa y ap tande w wi Bon dèfwa ou ta pale men se ka ou pa ka Sa pa sa m tèlman di pawòl sa mesye anndan pwogram nan Sa k ap tou mete kout anndan w Malfektè pa nan rans ak ou non. E pa m tou di w sa, pou malfektè pa ta lage dèyè w, fò w pa ta gen anyen menm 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 menm. Veye. Di Bondye anndan nou an kantite. Tande sa. Nan limedya malfektè a, yon moun la ou di yon senp bagay, epi li pran foto w. Klèp! W ap pase la, li pran foto w. Sa k fè veye pou bagay sa yo pa aladriv. Souvètman w. Gen anpil moun ki pèdi rad, inikman rete l pa wè rad. Men kote al avè yo. Ka jwenn èzili sèt kout kouto pou yo voye l vin pike w. Si syèl la pa t kanpe pou nou, se pa nou k t ap la non. Amen. Tande, gen moun malgre l pa konvèti, men Bondye pwoteje l wi. Ou pa gen de moun ki nan antouraj ou, gen de moun ki se mari w, gen de moun ki se madanm ou, malgre l pa konvèti, men onksyon konn bon nan kouvri l. Ou pa wè dèfwa yo vin pou yo pran l, se ou wi. Bondye fè m gras wi. Dimansyon k anndan m nan, onksyon k anndan m nan fè m gras wi. Gen anpil moun ki nan konba se mwen k parèt wi. Gras k anndan m nan, l ap sekirize yo. Sa mwen m ap Bondye di m sèvant la di w li gade l wè zanj la pran m li mete m anlè. Se anlè m ye tande, se anlè m ye tande. Nou pa bezwen pè mwen, se anlè m ye. Anlè m ye, kè n pa bezwen sote mwen. Yes. Souvètman w, ou bezwen konsève sa trè chè. Tande, m gon istwa yon jèn gason pou mwen. Misye di m konsa, ay, sa rèd. Men sa misye di m. Misye di m, Lòske yon jèn fi, lòske yon jèn fi kòmsi ap banboche, pa egzanp, si toutfwa yon jèn gason renmen l, li pa vle, oubyen si jèn fi a fè frekan, milòv, frekan avè l, men kisa k pase? Depi l sèlman jwenn kilòt ou, li gen degre l pral fè ladan. Epi l nik mal mete l nan yon nich poud bwa. De jou an jou, poud bwa ap manje kilòt sa, se konsa anndan w ap manje, vajen w ap manje. Ou nikman rete sou pye w santi. Men li. Se sa k fè w wè dèfwa ou wè moun nan li gen rad li koke nan poto. Fasilman se nan po, nan kwa e pa sa? Kwa yo egzakteman an rapò avèk bawon, fò n konnen sa. Kwa yo se a eskòt sa menm, eskòt nwa menm wi. Anpil fwa anpil grenn sandal. Sa, sa, si nou la, e ki klè wi mezanmi. Ou wè pil chemiz, pantalon koke, tout sa yo se moun ki koke. Nan moun sa yo se la, se nan simetyè. Kote yo koke a se la nan moun sa yo ale. Sonje m te di w se lespri, am, kò. Lespri a li pran l bay nanm nan, nanm nan ki ta dwe kenbe ki kapab deside, epi pou l transfere bay kò a, men kounye a dyab la li menm li pran nan moun sa. Se voye l la men humm humm. L ap konte jou pou l ap mache tankou yon egare nan lari a. Men kote l ye, simetyè. Pandan m ap di sa, m gen dwa pou m di nou fè pridans avèk rad nou, veye rad nou, pa lage rad nou nenpòt kote, pa ouvri rad nou nenpòt kote. Men tou, pa bliye, lòske n se kretyen, lòske yo ala rad la, rad la ap tounen dife pou l boule. Se sa nou bezwen konnen. Se sa k fè lè n se kretyen, nou pa bezwen pè. Nou pi fò pase èsili sèt kout kouto a. Dèfwa nou se koube l koube. E sa k fè lè w wè òm de Dye rive jwenn dega sa yo, epi l rale èsili sèt kout kouto a, epi l kontinye fennen l. Li kòmanse fennen l. Fòk nou konn konba. Espri èzili. Sèt kout kouto a, mes bien-aimés, se konsa li aji sou moun. Se yon espri frajil. Se yon espri ki frajil. Depi w tande la, po la, yo voye l la, sa w tande a, baw. Di w li mache avèk Notre Dame de sèt doulè nan legliz katolik. Sèt doulè, mezanmi. Sèt doulè. Donk, aswè a nou di Bondye mèsi. Paske l fè gras, li kontinye ap ouvri zye nou sou vye demon sa yo. Pa bliye, espri Èzili 7 kout kouto a li menm, li mache ak bawo. Aprè l se aprè bawon se li k vini, se li k gede a, se sa. E pa bliye m di w trè klè, dezyèm sa n te di w nou di w ke li konn pote manje bay moun nan dòmi. Men ni, èske bagay sa yo kache pou nou nan sosyete a? Non, yo pa kache. Apre sa, m te di w ankò, anpil fwa l parèt sou non, sou fòm yon gran papa w ki te mouri deja, o m bezwen manje m grangou. Ou menm vre kòm egare, w ale, w achte bagay, w achte sesi, sela, ou fè manje. Sa w tande a, ou resevwa èzili 7 kout kouto. Kounye a ou ouvri pòt ba li pou l antre pou l chita nan fanmi w. Lè l vle kase kou l, l ap kase l. Kwè gen de fanmi vire tounen w tande pow youn ale. Pow youn ale. E pa bliye ankò, pa bliye sa. Espri sa, lè yon malfektè pran foto w, li pran rad ou. Se li l al jwenn pou vin pike w. Dèfwa, malfektè a vle fè w pase mizè. Epi yo kenbe rad la kòm yon miwa pou y ap gade w. Mezanmi, gen moun avan l mouri l soufri anpil wi. Gen moun avan l mouri l soufri anpil. Gon malfektè ki t ap di yon bagay, misye di gon jèn gason avan misye mouri, misye li li fè peni misye tèlman lonje l fè l ap trennen atè. Epi l fè l ap bay pij. Fè l kale vè. Nan mond sa n ap viv la, sispann jwe. Mete gras anndan nou. E depi n met gras anndan nou, n ap ka reziste avèk fòs èlmi an. Ke Bondye beni nou.